Bonjou tout moun, e fòk nou di maten an Pòtoprens leve plizoumwen. E depi maten m kòmanse siyone la, e aktyèlman la mwen nan Petyonvil, men mwen plis ap siyone e kote ki te boule yè yo, kote ki piye yo. Lari an kòmanse debleye nan nivo ba Dèlma, men amezi ke n ap monte, nou wè barikad yo, nou wè yo toujou. Pa prèske genyen, ou di mwens pa gen transpò an komen ditou, ditou. Se kèk ti machin prive, sitou moun machin yo te dòmi deyò k ap eseye rantre. E yo menm y ap eseye wè kijan yo kapab al pran machin yo antre lakay yo. Epi se plis moto ki ap sikile nan peyi a, nou kapab di nan Pòtoprens pa gen kamyonèt ditou. E moun yo se apye y ap mache. E pou Lyonel ki te mande èske yo kase e yo boule biwo Western Union yo, e nou kapab di tankou nan Unibank, nou konnen gen biwo Western Union, Unibank nan Delimart, yo kase Unibank sa, donk li evidan, biwo transfè Western Union sa li menm ki te anndan l lan tou, li menm tou yo kase l. E nou te wè maten an, lapolis pran dispozisyon devan tout Delimart yo, Unibank, an nou di an majorite kote ki kase yo, e n ap gen pou n gen tout videyo sa un peu plus tard, paske se sa nou ap eseye fè, e vizite majorite kote ki kase yo. La nou nan Galeria, e Galeria ki li menm se yon konplèks ki loje plizyè bagay ladan ni, kote ke genyen boutik 9 mwa, genyen Stunning Makeup Store ki ladan. Gen plizyè lòt building ki ladan l, ki yo menm yo kase l. Veni, li gen Esmeralda papeterie, w ap gade tout papye Esmeralda yo ki atè nan lari an. Gen koleksyon 2000 ki ladan l. Se yon kote yo vann rad epi pafen. Donk sa se boutik Galeria ki li menm li kase. Donk se konsa. E nou toujou nan Petyonvil. E tou prè e boutik Galeria, e konplèks Galeria, genyen Natcom, gen yon biwo Natcom ki li menm li kraze tou. E nan lakou an gen plizyè machin ki brile. Yo met dife ladan yo. Epi sa se boutik Natcom nan. Ki li menm li kraze. Yo met dife ladan l tou anndan. Yo met dife, yo piye tout sa k te gen anndan l. Telefòn, tout bagay nèt. An gwo se konsa e lari Pòtoprens leve maten an. N ap kontinye siyone pou nou epi n ap fè nou konnen.